Sa k ap fèt fanatik Plezi Enfo yo? Bon, men videyo ki fè m plis kontan e ki fè m ri anpil. Ou pa kab gade videyo misye, ou pa kab gade videyo misye menn pou w pa ri. Gade sa l fè manman l. Swiv nan fen videyo a, epi w ap wè kisa misye fè avè manman l. Malgre manman misye di li pa renmen karikati a, misye di non fò l fè l paske li fè anpil atis, li fè anpil moun, men li menm poukisa li menm li pa ka fè l. E manmi an di l renmen karikati men pou misye pa fè karikati l. Yo, ou konn misye vrèman funny frè m. Misye tèlman funny misye ale l fè granmoun nan menn. Men manmi an cool tou menn. Manmi an cool. Manmi an te dwe gentan kòmanse pran misye ak move slap. Men manmi an cool. Ou konprann? Li respekte misye, li ba misye love la tou, e malgre misye fè karikati a granmoun nan pa renmen l. Yo, misye vrèman funny. Antouka, m swete nou ba misye love. E moun k ap plede fè fo kont sou non misye yo, paske dèfwa m ap kontwole, m wè gen anpil fo kont sou non misye. Ba nèg la love la. Enterese sa nèg la ap fè a, ou konprann, paske nèg la pa kenbe zam, li kenbe yon kreyon avè yon kaye. Ba misye love la.